Hey guys, jodi a m pral moutre nou nouvo fonksyonalite ke nou genyen sou paj Dooke a. Si w pa t konn sa, Dooke 2.0, li lanse deja, aplikasyon an disponib sou App Store. Si w pako update, update li, e si w pa t ko telechaje aplikasyon an, ou kapab fè sa. E sa n ap tou wè premye fonksyonalite ke nou genyen nan paj web la, ki se yon kòd QR. Donk, ki pèmèt ke imedyatman ke w parèt la, nan pye paj la, nou gen yon kòd QR ki pèmèt ke ou download aplikasyon an fasil. Donk, si w se yon laptop w ap gade, w ap gade paj la, ou ka jis skane kòd sa sou telefòn ou, epi sa an fonksyon de sistèm ke w genyen an, otomatikman l ap mennen w sou App Store oubyen Play Store pou w kapab telechaje aplikasyon an rapid e fasil. Donk, sa se premye fonksyonalite ke nou genyen e m ap envite w pwofite si w pako telechaje aplikasyon an, fè l kounya. E si w telechaje l deja, update a vèsyon 2 a. Donk, youn nan dezyèm fonksyonalite ke nou pral wè sou paj web la, se lan videyo yo. Lè nou ale la lan videyo yo, n ap wè nou gen yon meni anlè a, meni sa ki anlè a la, ki genyen yon filtè. Donk, kounye a, ou kapab filtre videyo yo an fonksyon de gou ke ou vle. Pa egzanp, youn nan premye filtè ke nou genyen, se ou kapab filtre pa level. Donk, ou gen videyo la kapab di, bon, m vle gade videyo ki gen yon high level, m vle gade videyo ki gen advance, oubyen ou kapab di, bon, mwen vle gade videyo ki se beginner. Donk, ou gen ansanm dopsyon, tout nivo sa yo la ou kapab chwazi ki videyo ke ou vle gade. Si w pa vle chache pa nivo, ou kapab chache pa kategori. Donk, nou gen ansanm de kategori la, ou kapab di, bon, m ta renmen wè videyo ki gen rapò avèk ekspresyon. Ou klike sou ekspresyon la, li ba w tout videyo ki gen rapò avèk ekspresyon. Si w di, bon, m ta renmen chache videyo ki gen rapò avèk, pa egzanp, fraz anglè. Ou klike sou li la, epi li ba w tout videyo ki gen rapò avèk kategori ke w seleksyone a. E si toutfwa ou pa wè kategori oubyen ou pa jwenn nivo, ou ta vle chache pa yon keyword, pa egzanp, ou kapab, m pral di, ou ka vle chache videyo ki gen mo tou, an di, ou pa, lè w di, bon, m ap chache videyo ki gen mo tou. Ou annik ekri tou a, epi li ba w tout videyo ki gen mo tou a. Si w ta vle chache videyo ki gen mo anglè ladan l, ou mete English, epi li chache l ba ou. Donk, li pèmèt ke ou filtre videyo pa yon keyword oubyen yon mo kle pou kapab jwenn videyo espesifik ke w bezwen an rapid e fasil. Lòt update ke nou genyen ki trè senp, se la word of the day la, ki anlè a la. Donk, sou word of the day la, se mo ke nou pibliye chak jou. Ou kapab wè l la. Pou le moman, sa nou fè, chanjman ke nou fè, se ke nou retire anglè avèk franse a ki te la, nou jis mete aplikasyon an, eksplikasyon fraz la avèk mo a. Donk, e si toutfwa w ta vle gen plis detay, la ou kapab tande, ou kapab tande l, ou kapab kopye l, pataje l ba yon moun. Oubyen, si w vle gen plis detay de mo word of the day la, de mo du jour a, ou vle gen wè vèsyon franse a, ou vle tande e pwononsyasyon an, ou vle tande e eksplikasyon an, e ou vle tradui eksplikasyon an tou, ki se yon nouvo feature lan dezyèm vèsyon Dooke a, ou kapab telechaje aplikasyon. W ap jis fè klik sou link sa, epi l ap mennen w pou telechaje aplikasyon an. Lòt nouvote ke nou genyen, n ap gade anlè a la, nou gen yon nouvèl opsyon ki make News. Donk, News sa anlè a la, li pèmèt ke nou wè tout nouvote ki genyen nan dènye vèsyon aplikasyon an. Pou le moman, se vèsyon ki la, se vèsyon 2.0 a. Donk, nou montre w tout fonksyonalite ke nou ajoute. E youn nan fonksyonalite ke nou ajoute ki nouvo, se yon tradiksyon, yon tradiktè. Menm jan avèk Google Translate, si w abitye itilize Google Translate, donk se menm eksperyans lan. W ap kapab chache tradui nenpòt mo de yon lang a yon lòt lang. Ou gen yon diksyonè pou kapab chache definisyon nenpòt mo a, rapid e fasil, li trè senp pou itilize. Epi nou gen yon ansanm de lòt fonksyonalite ke w kapab kontinye gade la ankò. E youn nan feature ke m vrèman renmen, se pati notifikasyon. Kounye a, gen yon ansanm de bagay lè w fè anndan aplikasyon an, w ap jwenn notifikasyon. Pa egzanp, chak maten, w ap jwenn yon notifikasyon pou w kapab konnen ki mo du jour ke nou ajoute e ou kapab klike sou li e rapidman w ap wè ki mo du jour ke nou ajoute, ou kapab pataje l tou. Donk, lè w gen yon sentence ou ki verifye, paske pou le moman, nan dezyèm vèsyon an, lè w kreye yon sentence sou Dooke, otomatikman l pa pibliye. Fòk ou tann yo verifye l pou l kapab parèt nan lis kote pou tout moun wè l la. Donk, imedyatman sentence lan verifye, w ap jwenn notifikasyon ki di w ke Dooke verifye sentence ou an, kounye a li disponib pou tout moun gade l. Donk, ou kapab pran ti tan pou li tout feature sa yo ki nou ajoute a, epi nou gen yon videyo tou ki pale de sa, ou kapab jis fè klik sou videyo a pou kapab wè e lòt fonksyonalite ke nou gen dwa pa ekri la. Ok? Dènye fonksyonalite ke m pral montre nou sou web la, se konsènan donasyon an. Lè nou klike la, nan ti bouton sa ki anlè a la, kote nou gen donate la anlè la, m panse ou wè l. Nan donate sa ki anlè a la, m fè klik sou li la. Lè w klike sou li, se menm donasyon ke nou te gen anvan, sof ke nou gen yon nouvote ki ajoute. Si w ap gade la, nou gen yon bouton ki ekstra ke nou pa t gen anvan. Yon opsyon ki make mòd. Paske kounye a, ou gen de tip donasyon ke w kapab fè anndan Doukey. Ou kapab chwazi fè yon donasyon yon sèl fwa, sa vle di ou fè yon donasyon inik, epi ou fini, ou peye, ou fini. Men kounye a, si w vle sipòte nou, ou vle devni yon patnè Doukey, yon moun k ap sipòte Doukey de fason ki rekiran chak mwa oubyen chak semèn oubyen chak ane, ou kapab fè yon donasyon ki rekiran. Donk nan dezyèm opsyon an la ki la, ou kapab chwazi rekiran. Imedyatman l ap ba w kote pou chwazi. N ap gade gen yon lòt pati la ki parèt ki make peryòd k ap montre w, k ap di w ki jan de donasyon ke ou vle fè. Èske ou vle fè l chak jou? Èske ou vle fè l chak semèn? Oubyen ou vle fè l chak mwa oubyen chak ane? Pa egzanp, pou videyo sa, m pral fè yon donasyon, pa egzanp, ki se chak mwa. Yon donasyon ki rekiran, ki se chak mwa, m ap fè yon donasyon 20 dola ki chak mwa. La, m ap mete non m. Lè w ap fè yon donasyon ki rekiran, li obligatwa pou mete non avèk email minimòm. La, m ap mete non m, pa egzanp, mete non m. Epi pa anba, m ap mete yon email, m ap mete email, mete email sa. Epi la, ou kapab kite yon mesaj pou Doukey, pa egzanp, Doukey is the best app to learn English, right? So, ou jis kite yon mesaj epi n ap fè klik sou bouton swivan. Imedyatman ou fè klik sou bouton swivan la, l ap mennen w nan yon paj kote pou w kapab mete enfòmasyon kat ou. An fonksyon de peyi ke w ye a, w ap jwenn yon ansanm de lis opsyon ki pral parèt anlè a la. Pa egzanp, anlè a la, w ap gen yon lis opsyon ki parèt. Nan ka sa, gen de ki parèt, ou kapab peye avèk kat, oubyen si w gen Cash App, ou kapab peye avèk Cash App. Donk, an fonksyon de peyi ke w ye a, si w Etazini, w ap wè yon ansanm de opsyon ki rapid, ou kapab peye avèk Amazon Pay, avèk Google Pay, k ap parèt anlè a la. Nan ka sa, mwen menm m pral peye avèk kat. W ap jis mete nimewo kat ou a la, n ap mete l ansanm, n ap fè sa byen rapid. M ap ranpli enfòmasyon sa yo, epi lè nou fin mete enfòmasyon kat la, w ap mete tout enfòmasyon ke nou mande yo an fonksyon de peyi ke w ye a la, mande w enfòmasyon diferan. Epi imedyatman nou fini, nou gen ti bouton sa la anba ki make donate, ou ke nou pral klike pou nou kapab fè donasyon an. Imedyatman ou klike, apre sa, lè donasyon an li fèt avèk siksè, l ap mennen w nan yon paj kote pou kapab wè ke nou di w ke mèsi, nou di w mèsi pou donasyon an. Epi imedyatman, w ap jwenn sou email ou yon mesaj ki di w mèsi avèk yon link pou kapab telechaje resi ke nou voye ba ou a pou kapab wè li. Donk, se trè enteresan, si w ta vle sipòte Doukey yon fason ki rekiran chak mwa, chak semèn oubyen chak ane, ou gen posiblite pou fè l e sa ap ede nou anpil pou nou fè Doukey yon sistèm ki pi rich an kontni e an kalite, pou nou ajoute nouvèl fonksyonalite, pou nou kapab mete yon aplikasyon kote ou p ap gen nesesite pou soti sou li. Donk, n ap travay, n ap travay. Ide nou, objektif nou se fè w aprann anglè a rapid e fasil e yon fason ke w alèz, yon fason ke w renmen. Donk, m ap envite nou, si w renmen fonksyonalite Doukey ap mete yo, si vèsyon 2 a, pataje l avèk yon moun, yon fanmi, yon zanmi, voye link la ba li, ou kapab voye QR code sa ba li, ou kapab voye link sa sou ba li rapid, fè l telechaje aplikasyon an, kite yon review pou nou sou App Store oubyen Play Store k ap ede nou anpil tou, konsa nou kapab avanse ansanm. N ap wè nan yon lòt videyo.